Yo toujou di, sa w pare pou bèlmè w, ebyen, se manman w li rive. Se istwa yon jèn gason ansanm avèk manman l, ki pa vle pou manman l pran ti jèn parèy li. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa bliye fè sa, like li, pataje l, epi kite yon kòmantè pou nou. E pa bliye abòne ansanm avèk platfòm nan. Si se sou YouTube w ap gade videyo sa, abòne ansanm avèk nou. E si se sou Facebook, follow paj la. La se Lens ki vin lakay madanm li ki se Sara. E se misye e pitit Sara pa janm vle wè a. Li pa vle misye pou manman l. Paske misye li menm, li se yon jèn gason menm jan avèk pitit Sara. E n ap gade Sara k ap pale ansanm avèk misye. L ap di, w ap vin la, ou pa menm di m sa, bagay sa yo. Epi n ap gade Lens ki di, ebyen, ou konnen se lakay mwen m ap vini. Mwen pa oblije di w sa tout tan. E Sara ki di, ebyen, fè ti chita non. Ann fè yon ti pale, kòman ou ye, tout bagay anfòm? Epi n ap gade Lens ki di, ya, tout bagay anfòm, e pou ou menm? Epi Sara ki di, ebyen, ou konnen nou la, pa gen pi mal non, nou la, tout bagay anfòm nèt. E se konsa, pandan y ap pran ti plezi yo konsa, y ap ri, y ap bay blag yo. Epi Lens ki mande pou pitit gason an ki se Top Chico. Li di, kote pitit gason w nan? Epi Sara ki di, li pa la non, li deyò la. Talè konsa l ka rantre paske l deyò yon bèl moman. Epi y ap gade Sara k ap pale ansanm avèk Lens k ap di, a, m te byen anvi wè w la. Lens ki di, mwen menm tou, m te byen anvi wè w la tou. Epi nou pral wè kisa k pral pase nan videyo a. Misye li menm se Top Chico ki se pitit Sara. E misye li menm ki te deyò yon bèl moman e k ap rantre lakay li kounye a. Misye ki pa gen bèl lè menm ansanm avèk Lens. Epi se konsa n ap wè misye rive, li etone. Li etone paske li deja pa gen bèl lè ansanm avèk Lens. Epi li deside rantre, li pa salye pèsòn. Pandan l ap pase konsa, manman l ki di, kòman Top Chico, e konsa m leve w? Epi w annik rantre la, ou pa salye pyès moun, bagay sa yo. Li di, a, m bliye, m pa fè sa. Li salye manman l sèlman, apre sa li pa salye Lens. Manman ki di, kòman sa, e mwen sèlman w wè la? Kòman e mwen sèlman w rele a? Li di, m salye w! Kisa k gen ankò? Gade misye ki pa chwazi pou l fè lapè ansanm avèk Lens menm. Li rantre lakay li san li pa pale ansanm avèk Lens. Epi n ap gade manman ki di, e pa fòt mwen non, si w wè l aji konsa. So, depi kèk tan la, m pa konprann li menm. Epi se konsa misye ki pa rete anndan chanm nan twòp, li sòti ankò. Epi n ap gade manman ki di, kote w pral la? Li di, sa k pase? Li di, tande non, kote w pral la, w ap soti la, ou pa di moun anyen menm, ou vin la, ou pa salye moun, kounye a w ap soti moun pa ka konn anyen. Epi l ap di, ebyen manman, sa w ap di m la, m pa granmoun? Epi n ap gade Top Chico ki di, kòman, m pa gen dwa pou m soti? Èske timoun piti m ye? Epi se konsa, manman an k ap gade Top Chico, epi apre sa li di, gade non, gade nan frijidè a, w ap wè m gen 2 vè dlo. Pran yo pou mwen silvouplè. Epi se konsa, Top Chico li menm ki pa fè ni 2 ni 3, li pral deside mete yon bagay nan dlo li pral bay moun yo bwè a. Men asireman se nan pa Lens la l ap mete l. Li gentan gade espas kote yo chita a, li wè kote Lens ye, li mete sa l ap mete a nan pa Lens lan. Waw! Misye ki vini ansanm avèk 2 vè dlo yo, li depoze yo sou tab la. Men l gentan mete kontwòl, li mete pa Lens lan bò kote l la paske l gentan konn li mete yon bagay ladan l. Epi se konsa misye ki pa rete li pran lari. Telefòn Lens ki vin sone, li sòti pou l al pran apèl la. Epi, n ap gade Sara li menm ki di, pandansetan ke Lens al fè ti pale nan telefòn nan, ban m gentan al fè yon bagay dèyè a. Epi tou de leve, yo al regle yon bagay. Men Sara li menm ki tounen avan, li pa teni kont de plas yo ankò, li chanje plas ansanm avèk Lens. Li chita kote Lens te chita a, e lòt chèz la li menm li rete vid. E se konsa Lens vin parèt e vin chita sou chèz la. Sa vle di ke ou tou wè dlo ki te gen pwazon ladan l lan, se devan l manman Top Chico a chita. Epi yo pa fè lòt bagay, e Lens bwè pa l la, e osi Sara li bwè pa l la tou. Waw! E la istwa pral tris la paske. nòmalman, manman Top Chico bwè pwazon an. E Top Chico li menm li te mete pwazon an pou Lens, men malerezman, se manman l ki pran nan pwazon an. E se sa k fè yo di w, nan lavi, sa ke ou rezève pou bèlmè w, se manman w l ap rive. E n ap wè la, misye ki kwaze nan pòt la ansanm avèk Lens, yon lòt fwa ankò, li imilye Lens, Lens ki lonje lamen ba li, li pa pran l. E misye li menm lè li vini nan kay la, li wè manman l k ap trakase kò l, manman l pa byen, manman l ap manyen anba gòj li. Sa vle di ke manman l gentan pran nan pwazon an la, pwazon ki kòmanse ap travay. Epi, n ap gade misye li menm ki poko konprann sa, li bliye si l sot fè yon aksyon. Epi, misye kontinye ap pale anpil, li panse manman l se kèk malèz manman l gen. Epi, l ap manyen manman l, epi se lè sa ke li kòmanse ap raple l, èske se pwazon an manman l bwè oubyen. Depi yon ti dlo l ap mete nan gòje manman l, bagay sa yo. Misye ki vin wè ke se nan pwazon manman l pran, epi misye di konsa, wè la, se nan soumoun ou wi, nan echanje chèz, kounya la men se ou k bwè pwazon an, se pa menm pou ou m te mete l. Kounya la, men se ou k pran ladan l. Men malerezman, malgre tout sa misye ap fè, lage dlo nan gòje, li te deja twò ta pou misye, paske pwazon an ap touye manman l. E se la manman tou trepase, e manman ki pa bat, pwazon an touye l. Waw! Ou menm ki t ap gade videyo sa, e kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki leson ou tire nan videyo sa. Epi pa bliye like, pataje videyo a, ede nou rive pi lwen. Lè ou pataje videyo nou, ou like li, ou kite yon kòmantè pou nou, e ou abòne ansanm avèk paj la oswa chanèl la, ou di nou ou renmen travay nou an. N ap kwaze nan lòt videyo.